Monchè, pou yon nèg dwe m, pou yon nèg dwe m, ou pa vle peye m, e mwen k konn sa m ap fè. M pa, a monchè, pa tire kou, mwen k konn sa m ap fè. Ou konprann? A monchè, vakabon an, men vakabon an dwe m, nèg yo rele Sondy a, li pa vle peye m, e mwen k konn sa m ap fè. Ou konprann? M ap pran l jan m ka pran l lan. A monchè, a monchè, m ap pran l jan m ka pran l lan monchè. E, mwen menm, jan m konnen, m pa play men. E kon m ap wè misye a? Bon. Nèg sa yo lè dwe yo dwe w pa wè yo non. Yo, yo, Tchou, yo, Badman. M pa t ap lonmen non monchè. Ou pa lonmen non m? Non monchè. Ok, èske m dwe w bòs? Hein? M dwe w? Non monchè, ou pa dwe m menn. Epi poukisa w ap lonmen non m fò konsa? Ou t achte monchè, m te bay sa vag. Èske w t achte? Ou t achte? On ti kaka moun m dwe nèg la wi men. Monchè, ok, m ale, m ale, m ale. Yo, gade degèp yo la menn. M ale. Mon amour. Wè, mwen menm wè lè m jwenn ansanm avèk nèg sa, fini m ap fini. Fini m ap fini avè l. A monchè man, sa k gen la Zo? Poze man. Ya, poze nan street. Poze man. Ya. Sa k gen la? Poze. Ou pa konnen man, sa w fè avè a man, avè l m ap panse la man. Pa dwe fè misye sa man. Monchè, an a parye se pa avè afè m nan w ap panse non man. Genlè a kèk fanm man. A monchè, m pa renmen, paske nou toulede a se patnè pa m man. M pa renmen pou nou toulede al nan kont man. M pa di w genlè a fanm w ap panse, m pa kwè m ta fè yon vakabon yon bagay konsa, epi pou w di se avè l w ap panse man. E bon dè trèt mwen man. A monchè, ou konn se big mwen ye man, men si w dwe nèg la man, ou achte nan men nèg la, fòk a peye nèg la man, ou konprann? Misye pa t ap fè w tout Men nèg la pa oblije ap lonmen non m fò nan lari non, bòs. Se dwe w dwe men, ou menm t ap anba men, si w dwe men, fòk a peye, si w pa vle pou non Se pa paske m dwe pou non m ap sal men, m pa gen kòb men. Epi tou peye misye men, m pa nan peye men, m pa janm achte kredi pou m peye non men. Ah men, jan w wè la, misye ap fè w peye papa. M p ap peye non papa. E depi m kwaze a misye men, mwen m avè l ap tounen de bwa mare men. E vre? Wi men. Hey, konnen w pa konn misye, misye pa jwe non men. Mwen m a misye ap tounen de bwa mare men. Fò w peye misye paske m pa ta vle pou misye al tire kou sou ou paske depi nèg la depi ou dwe nèg la men nèg la ap jwenn fòs pou l fè yon bagay ki mal men ou konprann. On de ti grenn teten w achte nan men yon nèg men pou nèg al tonbe ap lonmen non w fò men. Bon w pat genyen men bon w pat genyen. Li pa bon konsa men. Oh ou wè map pale a moun nan tou nòmal m rele moun nan men epi ou menm ou parèt pou m eseye m ka pou m ka tou jènjan men. M pat gen rezon vre men monchè m te anvi rive sou ti dam nan men. An bòs. Tan anvi rive. Ya. Ou pa dwe fè m sa men nèg pa mouri. Si w wè m rele moun nan, epi m di w m te pale avè l deja men. Se jan w wè m t ap pale a, e konsa m te ka rive sou li men. Pou yon vye fanm misye rete l ap fè diskisyon a moun konsa men. Se pa vye fanm men. Ou fou men. Bon se ou k mande m pou li, ou t mande m pou li. A jenn gason fou yo, a yo poze men. A monchè, ou pa ka bon m blo men. A monchè, a bon. Men yon vye fanm men misye rete men ap fè bri nan tèt moun men. Ou menm a granmoun nan menn, nap pase nan yon sèl paswa wi dò. Epi si w wè sa menn, map met tèt ansanm a misye, ou pa ka fè nou way non frè. Manti dò. Epi konnen w pa konnen nou tande. Mwen m pa konn nan pwoblèm a jenn gason. Oh! Oh yo, sa gen la, ah, monchè. Nou pa zanmi m. Oh! Zanmi m ou ye menn, zanmi m ou ye. Non monchè, sa ka rive kèk bagay ou gen. Non monchè, pa manyen. Non sa ka rive kèk bagay ou gen. Nan men w nèg mwen. Pou ta ban mwen. Wè, wè, wè. M lave menm si atè pou nou. Ah monchè. Fòk a tande m menn, tande m, tande m. Ok, pale avè m non nèg. Ah ou konnen nèg la. M pa twò man. M pap twò manyen. Yo, ou pa konnen men, m nan menm sitiyasyon avè w. Konn sa vakabon an fèt. Pandan m ap pale, m di pou misye peye w men. Misye ban m lènmi men. Li di konsa mwen menm avè w l ap fè nou fè yon sèl wi men. Ban m di w. Bon. Èske se pa yon plan ou prepare pou mwen? A monchè, plan mwen, patnè m ye. Bon, e mwen m t ap bay misye bri pou misye peye w men. Wè misye mete m nan menm sitiyasyon. Wè mwen ansanm avèk misye. Wè, se konsa n ap fè. Konsa n ap fè. Pase depi m jwenn ansanm avè l, mwen m swa l pran m, swa m pran l. Yo, m avè w men, m avè w men. Epi kounye a kisa k rive? Kounye a misye vire do l, li di konsa l pa ka nan pale anpil avè m, si l nan anpil pale anpil avè m, paske li ka tou fè m, li ka tou fè anfen avè m menm. Fòt? Ok, ban m di w, ou menm jan w byen ansanm avè misye, e mwen menm kisa? Vakabon misye ye menn. Gade yon pwoblèm mesye. E mwen menm pou l, misye pa t ap ban m kòb la menm. Misye pa t ap ban m kòb la. Yo, mwen m depi se nèg ki konprann ou ka atake Sondy King, ou deja mouri, yo, m ap fè nèg yo fè yon sèl menn. Chen konprann li ka fè m, misye ap vin pale avè m pou yon ti fanm menn. Moutre yo menn. Shit. Mesye, bon si m ta jwenn nèg sa, manje m ap manje l. Manje m ap manje l. Kat! Bon, m te wè misye pase isit. fè sa. Santi m twòp, twòp, twòp pou tè, man. Nèg twòp ap koupe kou l. Gad kaka misye, mesye. Yo, bòdè. Mesye, e si te jwenn ti manzè, fini te fini avè l. Gad blag misye avè m, man. Pral mete bon sans sou ou. Yo, badman, sa w genyen, man? Men mwen, bòs. Se mwen w t ap mande touche a. W ap pran pòz ou sou. Kon wè m nan ou dekontwole, dò, ou dekontwole. E mwen, e mwen, ou t ap prese a, wi, man. Kisa? Hein? Men mwen, men mwen. Sa w genyen, man? Sa w genyen, men mwen, bòs. Men mwen, men, misye fin ap di m ap vòlè afè l, men. Koupe l non!